gwo difikilte anndan fwaye an. Mentnan, nou pral wè sa yo rele move karaktè. Mentnan, yo fè sa, se pou lavi. Donk, lè de moun marye. Mentnan, pase tout vi sa ansanm, comme dit la Bible, l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Mentnan, kòm yo fè sa pou lavi, mentnan se yon bagay ki genyen anpil difikilte, se yon bagay ki genyen anpil pwoblèm, e se yon bagay tou ki genyen anpil, anpil, anpil gwo danje ladann ki se vi a de. Donk sa map di an, wap jwenn yon moun ki poko marye li pap konprann sa map di an. Donk yon moun ki marye, wap lap konprann sa ke map pale an e lap konprann tou sa ke map di an. Mentnan yon bagay ki genyen anpil ti pikan ladann kòm kwa de moun ki marye, mentnan gen moun ki di tou lavi a de se pa yon bagay ki fasil. Èske m ka di lavi a de se yon bagay ki fasil? Non, paske egzakteman ke ou marye petèt avèk yon fi, Atann ke pi devan w ap jwenn avèk sa yo rele difikilte. Atann ke pi devan w ap jwenn avèk sa yo rele pwoblèm. Paske Satan li menm li pa vle wè fwaye yo etabli byen. Satan pa vle wè ke fwaye yo, yo an mach, yo ap mache nan yon fason ki fè Bondye plezi. Non. Se sa k fè w ap jwenn se anndan fwaye yo Satan toujou vle mete sa yo rele divizyon. W ap wè se anndan fwaye yo ke Satan toujou vle mete sa yo rele pwoblèm. Mentenan, yo di, se lè de moun fiyanse, yo tou, yo fè tout, yo fè tout efò yo pou yo parèt kòm dè zanj, menm jan m te di l okòmansman. Donk, pi devan, ou pral wè tout jan de bagay sa yo chanje kay moun nan. Mentenan, yo di konsa ke, men bay sa yo. Se de bagay ki pa dire. Paske yo toujou di sa, on reconnaît l'arbre par ses fruits. Donk se pa fason ke mesye lan ou dimwens dam nan li te fè tout mwayen posiblite pou l t ap demontre avèk fi an ke l renmen, li t ap chouchoute l, li t ap dolote l lan. Donk ou pral wè pi devan tout jan de bagay sa yo pral kòmanse pa elimine. Mentnan se kisa ke ou bezwen fè? Donk dèfwa fi an w ap jwenn li genyen zye sou sa yo rele yon lòt nèg. Donk poukisa fi an l oblije gen zye sou yon lòt nèg? Se paske dèfwa mari an li pa fè sa ke l dwe fè an. Donk si pa egzanp yon fi ou marye, kòmsi m te kapab di mari ke ou gen nan men w lan, li genyen yon konpòteman ki nètman diferan de ou menm, donk se ou menm ki pou fè tout mwayen posibilite pou demontre l sa e pou di l sa. Il en est de même tou pou mesye yo. Donk w ap jwenn de nos jours gen de mesye ki vrèman, kòmsi m te kapab di jènjan, ki vrèman trè entèlijan. Donk yo toujou fè tout sa k posib pou yo demontre madanm yo ke yo renmen l. Donk gen anpil moun ki panse renmen madanm yo, ou di mwens renmen mari yo se yon bagay ki difisil. Non! Paske fi an, an dotre tèm ki nan fwaye an, li kapab jwenn sa yo rele manje. Li kapab jwenn nouriti tandiske kè l pa kontan. Le poukwa? Paske se pa sèlman nouriti lan ke fi an li menm li bezwen. Donk fi an tou li gen lòt bagay ke l bezwen nan vi l. Se kisa? Ou oblije mennen l sòti, ou oblije fè shopping pou li, ou oblije fè anpil bagay pou fi an. Donk w ap jwenn gen de mesye ki trè jènjan toujou k ap pote flè pou madanm yo. Donk sa li trè enpòtan. Donk lè jan de bagay sa yo elimine, donk ou vin ou pral rankontre avèk sa yo rele de difikilte. Donk youn nan bagay ankò ki ta dwe kòm baz anndan fwaye yo, se sa yo rele la kominikasyon. Donk si fwaye an, an dotre tèm, li pa genyen sa yo rele kominikasyon ladan l, enben fwaye an ap genyen gwo difikilte. Fwaye an tou ap genyen gwo pwoblèm. Paske lè fi an santi yon bagay, li dwe genyen libre aksè pou l apwoche bò kote mesye lan pou l kapab eksplike l sa ke li genyen an. Donk, pou nou kontinye, yo di se pi bon pou ou di sa franchman epi se sèlman pase pou serye yon chay nan kè ou ki va pete yon jou. Donk, sela vle di kisa? Dèfwa, se sa ke moun yo konn ap montre oparavan yo, e tandiske ki pa konn aji tout bon vre nan lavi yo. Mentnan, youn nan lòt bagay ankò ke ou bezwen konnen, chak zanmi m yo ki pral, k ap swiv mwen, ou di mwens ki pral gen aksè pou yo tande m. Donk, ou bezwen renmen madanm ou anpil. Paske fi an, an dotre tèm, se kòmsi m te kapab di l se yon flè li ye. Yon flè ke ou plante, toutotan flè lan li pa jwenn dlo, enben flè lan li gen pou l rive yon moman pou l kòmanse pa fennen, pou l kòmanse pa vin sèch. Le poukwa? Paske fi an se menm jan avèk yon flè ke l ye. Donk, lè m di fi an se menm jan avèk yon flè, li bezwen dlo. Dlo ke l bezwen an, menm jan m te di l okòmansman, il n'est pas question de la nourriture. Men nan se yon lòt bagay ki trè enpòtan. se sòti avè l, se fè shopping pou li, se fè l bèl, se fè l pwòp, se montre l ke w renmen l, se toujou ap di l manmi, se toujou ap di l cheri, se toujou ap di l je t'aime. Donk se sa ke fi an li menm li bezwen. Donk se fè fi an tou santi l ap viv. Il en est de même pou nou tou medam yo. Donk se fè mari nou santi ke l renmen nou. Donk se fè nèg lan santi l ap viv. Donk w ap jwenn dèfwa mesye lan li konn sòti. Donk lè l rantre, li atann ke l pral jwenn yon fi ki petèt ap vin salye l, tandiske fi an li pa fè sa. Donk li pa bon konsa lè n ap fonksyone konsa. Donk se de bagay ki kapab kraze fwaye an. Paske fi ke w gen nan men nan men w nan, pou m di w se yon bèl fi ke li ye. Il en est de même ke nèg sa ke w gen nan men w nan se yon bon nèg li ye, se yon nèg ki bon li ye. Donk pa wè de lèd ou di mwens ke l lèd, paske si l lèd ou ka fè l vin bèl. Donk il en est de même pou fi ke w gen nan men w nan, si fi w lan se yon move fi li ye, ou kapab aranje l. Men nan ou bezwen ede l. Ou bezwen ede l nan tout sa ke li ap antreprann. Donk se pa sèlman kite l la, li la pou l ba w nouriti, li la pou l ede w fè sesi, li la pou l ede w fè sela ba, etandiske ou pa vle fè sa ke li gen bezwen an. Donk youn nan lòt pwoblèm ankò n ap toujou jwenn nan sa yo rele fwaye yo, se kesyon de anbago. Paske apot Pòl di konsa ke lè de moun marye, ebyen youn pa gen aksè sou kò yo. Donk youn pa gen aksè sou kò yo, sela ve di kisa? Donk gason an pa gen aksè sou kò l, fi an pa gen aksè sou kò l. Paske yo toulède yo fè yon sèl. Mentnan si yo toulède fè yon sèl, pa dwe gen kesyon anbago anndan mezon an. Donk, lè n pale de anbago, sela ve di kisa? Swa ke mesye lan te nan yon diskisyon avèk dam nan, mentnan par le fè ke l te nan yon diskisyon avèk dam nan, mentnan lanui tonbe, enben fi lan li menm li al kouche, ou dimwens dam nan tou li menm li al kouche, enben sa k pase, ou pral wè kote fi an mete l nan yon pozisyon, li kouche sèl, li pa vle bay mesye lan sèvis ke l dwe ba li an. Donk pa dwe gen sa, paske lè w pa ba l sèvis ke l gen bezwen an, enben ou di l pou l al pran l deyò. Donk se sa k fè anpil dèfwa tou gen fwaye ki tonbe anba gwo gwo pwoblèm, anba gwo gwo difikilte. Donk medam yo, pou nou fwaye nou pa genyen pwoblèm, se bay mari nou sa mari nou merite a. Se bay mari nou sa mari nou mande nou an. Donk, e nou menm tou mesye yo, dèfwa nou konn vrèman ridikil. Donk, lè m vle pale de ridikil, sela ve di kisa? Dèfwa mesye yo, yo konn sòti, y al bay plezi deyò a, e tandiske lè yo antre anndan mezon an, yo pa kapab bay madanm yo sa madanm yo gen bezwen an. Dèfwa se pa sèlman moun ki deyò a, men moun anndan legliz konn fè l konsa tou. Donk, lè w fè l konsa, se pwoblèm ke w kreye anndan fwaye an. Donk, lè w ap manifeste yon lespri de danbago, enben lè sa se pwoblèm ke w ap mete anndan fwaye an. Donk, youn nan pi gwo pwoblèm ki ap kraze fwaye, ki ap bay difikilte anndan fwaye, se kesyon de la jalouzi. Donk, m ka konprann madanm ou li dwe jalou pou ou. Men dèfwa ou menm tou mesye yo nou rann madanm nou jalou pou nou. Dèfwa tou nou menm medam yo nou rann mari nou jalou pou nou. Donk se pa ke mwen di nou pa dwe fè jalou, nou dwe fè jalou paske mari nou se pou nou li ye, madanm nou se pou nou li ye. Men se jere madanm nou jan ke nou dwe jere l lan. Se fè sa ke nou dwe fè jan nou dwe fè l lan. Pa egzanp, w ap jwenn lè mesye lan sòti petèt avèk madanm ni nan lari an, enben w wè mesye lan toujou gen aksè pou l ap gade yon lòt dam. Donk li pa dwe fèt konsa. Sa k fè w gade lòt dam nan se paske w wè l fre. Ou di mwen se paske w wè l genyen yon gwo dada menm jan ke mesye yo konn di l lan. Donk se pa sa ki enpòtan paske fi ke w gen nan men w nan li kapab gen yon gwo dada tou. Donk fòk ou pran swen l, fòk ou nouri l jan ke w dwe nouri l. Paske fi an li gen dwa ap manje la, kè l pa kontan. Donk kisa k pral fè kè l kontan? Se lè w pale ansanm avè l, se lè w demontre l ke w renmen l, se lè w demontre l ke w apresye l, se lè w demontre l ke w chouchoute l konplètman. Donk se sa ki pral fè fi an resanti dabò ke l ap viv avèk yon nèg. Donk gen fi tou, dèfwa, yo pa vle demontre mari yo ke yo renmen yo. Dèfwa, yo ansanm avèk nèg lan, malgre nèg lan li fè shopping, malgre nèg lan fè tout sa pou l fè pou li, enben lè l nan lari, li santi l wont avèk nèg sa ke li nan lari an. Donk li pa ta dwe fèt konsa. Donk li pa ta dwe fèt konsa paske lè l fèt konsa, sa k pase, w ap toujou genyen gwo difikilte. Lè l fèt konsa, se pwoblèm toujou k ap kreye anndan fwaye an. Donk mwen vin konseye nou medam, se pran swen mari nou jan ke nou dwe pran swen l lan. M vin konseye nou tou mesye, se pran swen madanm nou jan nou dwe pran swen l lan. Sòti ansanm avè l, achte bèl pafen mete sou li, ba l manje konplètman, epi w ap wè vizaj li byen fre jan w ap gade vizaj mwen fre an. Donk se sa, se konsa pou nou dwe fè bagay yo medam. Sinon n ap genyen pwoblèm anndan fwaye an. Sinon n ap genyen difikilte anndan fwaye an. Donk rèv pa m se ta wè tout fwaye ap byen mache. Rèv pa m se ta wè tout fwaye ap byen fonksyone. Donk fwaye an l p ap kapab fonksyone toutotan gen divizyon anndan fwaye an. Toutotan se fi an sèlman k ap regle tout bagay yo, pandansetan nèg lan li menm li chita. Donk m ka konprann dèfwa nou menm tou mesye nou fatige, men nan fòk nou ede fi nou ansanm avè l la, demontre fi an ke nou renmen l, demontre fi an ke nou apresye l, ede l nan aktivite ke l ap antreprann anndan mezon an. Donk se sa ki pral fè fi an santi l ap viv. Se sa tou ki pral fè mesye an santi l ap viv. Dèfwa nèg yo, yo jis itilize fi an kòmsi m te kapab di li sèlman nan kay la pou l bay tout sèvis. Men non mesye, ce n'est pas le cas. Donk fi an, se yon èd li ye, se yon konparèl ke li ye pou ou. Donk se de moun ki ini yo ansanm pou yo fòme yon fwaye. Donk de moun ki ini yo ansanm pou yo fòme fwaye an, yo dwe fè sa selon lòd, yo dwe fè sa selon prensip. Ou menm mesye se pou w ede madanm nan. Se pou w achte flè pote pou madanm nan. Donk se sa, lè w sot travay ou antre anndan kay la, ou dwe bo madanm ou. Ou lè nan de menm pou ou tou, medam yo, pa wont sòti avèk mari nou. Nou dwe afiche nou, se pou nou l ye. Nou dwe fè lòt moun wè dabò ke nou genyen yon fwaye k ap fonksyone. Se fè lòt moun wè dabò ke nou genyen yon fwaye ki an mach. Donk lè n fè l konsa, nou kite nèg lan de kote, nou p ap sòti ansanm avè l, nèg lan li sòti nenpòt jan l vle, rad li tou chifonnen, ou dimwens, rad li tou chifonnen. Donk, medam rele sou mari nou medam. Nou menm tou mesye rele sou medam yo. Donk, m panse l bon konsa lè n fè l konsa. Paske lè n fè l konsa nou kenbe fwaye yo an vi. Lè n fè l konsa tou, nou rann fwaye yo gen plis fòs, nou rann fwaye yo gen plis kouraj. E timoun tou k ap vini yo, yo genyen nou kòm egzanp. Yo di, a, se konsa manman m te konn fonksyone, se konsa papa m te konn fonksyone. Donk, si timoun k ap vini yo leve nan mezon an, yo jwenn se diskisyon. Yo jwenn se pale anpil. Yo pa janm jwenn yon dam, kòmsi m te kapab di ki chita, k ap kominike ansanm avèk mari an. Donk, lè sa, timoun nan, li menm, l ap aji selon volonte pa l, li p ap aji selon sa ke l te wè, sa ke l te wè manman l, sa ke l te wè papa l ap fè. Donk, se sa, zanmi m yo, mwen ta renmen ke tout fwaye ap byen mache, mwen ta renmen ke tout fwaye ap byen fonksyone. Donk, se sa pou nou fè. Se mete tèt nou ansanm anndan fwaye an, nou youn ede lòt, nou youn renmen lòt, demontre lanmou ke nou genyen pou Kris lan menm li manifeste anndan kè nou, anndan fwaye an. Donk, lè sa w ap gen yon fwaye ki solid, lè sa w ap gen yon fwaye ki p ap kapab divize. Donk, dèfwa, lè nou genyen diskisyon, se antann nou. Pou nou antann nou, c'est une question de la communication. Donk, la communication ke nou youn genyen pou lòt. Se nou youn lè n ap kominike, se lè n ap pale ansanm. Donk, se lè n ap pataje ide. Se yon bèl bagay li ye wi mesye, lè madanm ou ap fè manje w ap ede l. Se yon bèl bagay li ye lè madanm ou ap lave ou mete w nan yon pozisyon pou w ede l. Se yon bèl bagay li ye lè madanm ou sòti l al fè mache si l posib ou sòti ansanm avè l. Se yon bèl bagay li ye. Men lè w kite dam nan sèl l ap fè tout bagay sa yo, kisa w vle di? Li pa bon konsa. Paske medam yo, yo renmen lè gason ap di yo je t'aime. Medam yo se tankou yon plant ke yo ye, yo bezwen dlo mesye. Donk se nou menm ki pou jere medam yo. Il en est de même pou nou menm tou mesye, se nou menm ki pou jere medam yo tou. Nèg ke w gen nan men w nan se yon bon nèg li ye, men se pran swen l. Se pran swen l. Li bo gason se pran swen l, pa pè afiche w ansanm avè l. Mennen l nan kwafè fè cheve l. Nòmalman, achte bagay pou l fè bab li. Men fè l mete bèl rad sou li, bèl kostim sou li menm jan ansanm avè m. Achte bèl pafen mete sou li. Epi lè sa w ap jwenn rezilta. Rezilta se pa nan yon fanm deyò ke l ye men rezilta se nan fi ke w gen nan men w nan. Se ede pou w ede l, se pran swen l. Se pa manje an sèlman ki enpòtan pou dam nan. Men gen lòt bagay ki trè enpòtan pou li tou. Li renmen lè w ap ede l, li renmen lè w ap chouchoute l, li renmen lè w fè l sanble avèk yon zanj. Sinon sa mesye, tout fi, gen anpil fwaye ki pa t ap kraze. Se paske fwaye yo le pli souvan, yo aji selon volonte pa yo. Donk sitou pou moun ki kretyen yo, w ap jwenn yo menm yo menm tou yo gen divizyon anndan fwaye an. Dèfwa w ap mande kote lanmou Jezi Kris lan. Se pou nou respekte medam yo mesye, se pou nou respekte mesye yo tou medam. Medam yo, se madanm nou yo ye mesye, yo pa bèt, fò nou pa maltrete yo. Se pou nou renmen yo, se pou nou douloute yo, se pou nou chouchoute yo. Aprann, aprann rele yo bebe, aprann rele yo cheri, aprann rele yo manmi, aprann rele yo monanj. Donk se sa mesye ki pou kenbe fwaye an, se sa k pou fè fwaye an rete byen, se sa k pou fè fwaye an mache nòmalman jan l dwe mache an. Sinon w ap toujou jwenn gen difikilte, sinon w ap toujou jwenn gen pwoblèm, sinon tou w ap toujou fè nèg lan kite w pou l al chache yon lòt fi deyò. Donk lè w anndan mezon w pa pran swen mari w, ou di mari w al jwenn yon lòt fi deyò. Donk lè sa w ap jwenn fwaye an l ap kraze. Donk, zanmi m yo, se la mwen kite nou. Mwen renmen nou anpil, m apresye nou anpil. Nou konnen non an deja, se zanmi nou, frè nou.